Hey guys, kòman nou ye? Nan ti videyo sa m pral fè pou nou an, mwen pral montre nou kòman semèn sa te pase, epi mwen pral ba nou yon update de kòman Prop Firm Challenge lan li ye kounya. Epi anplis, mwen pral ba nou yon overview de kisa ke mwen menm m ap track pou semèn sa k ap leve a, yon fason pou ou menm pou ka rete up to date de kisa ou menm tou ou ka peye atansyon tou si ou trade, oubyen si ke w ap chache pou konn kòman pou ka trade, pou ka konprann kòman pwosès la li fèt. So, pwosès la li vrèman senp, se fè pre-market analysis pou ka gade kòman mache a ye kounya, pou ka fè yon prediction oubyen sa ki rele yon educated prediction nan kòman mache a gen tandans mouvmante nan fiti. Epi ou menm tou ou prale chache konnen nan ki fason ou ka chache pou ka swa achte mache a oubyen vann li oubyen pou ka chita sou men w. Paske anpil dèfwa gen anpil moun ki panse ou sipoze rantre nan mache a chak jou oubyen multiple times a day. Epi mwen pral montre ou la a tou, mwen gen 2 trade ke mwen te rate entry yo. Epi trade sa yo, yo te trade ki te genyen. Epi mwen pral montre ou tou, genyen 2 trade ke mwen pa t rantre, se pa paske m te rate yo, se pa paske mwen te genyen sa k rele analysis paralysis, se paske avèk kantite trade ke m te gentan genyen ki te ouvri, mwen pa t deside adisyone sou sa k rele exposure oubyen account exposure. Sa vle di ki valè risk ke ou gen ki ekspoze nan mache a. So ou pral wè, se pa tout trade, malgre pifò trade sa yo te ka genyen yon lajan, men ou pral konprann tou se pa tout trade, si ke ou te ka rantre ladan yo, ou sipoze rantre. Epi finalman tou mwen pral montre ou yon trade ke mwen te rantre nan futures Friday ki te touche non sèlman take profit 1 oubyen TP1 ki te touche TP2, epi ki te gen yon maximum favorable excursion de 26 Rs. So sa vle di avèk size stop loss mwen an, apre nou fin take account dezyèm target oubyen TP2 ki te hit, mache a li te kontinye mouvmante nan direksyon mwen avèk yon 26 times. Sa vle di 26 fwa la valè stop loss mwen. Kounye a, nou genyen pound dollar nan 4 hourly time frame. So, si mwen ta prale back, ok, si mwen ta prale back la, nan daily time frame, so, kisa nou t ap wè? Nou t ap wè nan daily time frame ke mache a la, li ap mouvmante nan direksyon yon premye stop oubyen yon stasyon. Stasyon sa a, se yon stasyon de sipò, paske mache a ap desann. Men kisa k te pase nan mache a? So, depi nan kòmansman semèn sa a ki te sot pase a la, mwen, le 2, right? Le premye avèk le 2 la, w ap wè mwen pa t gen okenn opòtinite nan mache a until Friday. So, Friday mwen te gen yon opòtinite pou m te ka trade sa k rele Gartley pattern sa la. Mwen pral montre w li. Mwen pral montre w li la. So, n ap wè la swing high to swing low, ok? Ou sipoze genyen sa k rele yon 618 Fibonacci retracement for B leg. So, X A B. So, nou te genyen sa la. Epi ou pral wè nou sipoze genyen yon lòt 618 retracement soti nan A rive nan B pou C leg la. C leg la ta sipoze la, epi l pa sipoze desann pi ba, nou wè mache a li te mouvmante pi ba tou. Epi nou pral wè la pou nou ka genyen sa k rele D completion nan, oubyen kote pattern sa li t ap konplete. Nou dwe genyen sa k rele yon 127 Fibonacci extension from A to B, back down to A. Nou ka wè li la, sa t ap ba nou sa ki rele completion point lan. Epi stop loss nou ta prale anlè a la, de A ale nan X, desann anba, tounen back nan A, epi nou t ap genyen sa k rele yon short position to here, kote nou t ap tcheke ki kote pou stop loss nou ale avèk 113 Fibonacci extension, epi pou take profit nou, nou t ap tcheke sa la. So, n ap wè nou te genyen yon 1.8, which is super duper good, paske on average, nou toujou genyen 1 to, prèske 1 to 1.2 to 1 nan sa k rele Gartley a. Unless nou gen sa ki rele yon deep Gartley. Epi la, sa se pou initial, nou t ap gen pou nou ka modifye l avèk price, epi nou t ap still gen yon 1.5 to 1 nan TP1, epi nou t ap gen yon 2.7, which is super good. Èske m te rantre nan trade sa? Non. Rezon, paske mwen te gentan gen exposure mwen ki te prèske avèk sa k rele limit. Si mwen te rantre nan trade sa tou, sa mwen t ap vin gen sa k rele correlation risk avèk dollar a. So mwen te gentan nan yon lòt trade ki te gen USD a ladan. So si mwen t ap rantre la, adisyone avèk lòt trade ke m te gen ki te still open, li pa t ap fè sans pou mwen ale nan yon sèl direksyon oubyen pou m short dollar a la nan yon pair epi pou m long dollar a nan yon lòt pair. Epi sizanka tou mache a li mouvmante nan limit stop loss, nan limit stop loss la nan tou le de pair yo, t ap genyen sa k rele katastwòf. So, mwen pa t rantre nan trade sa, men sa ke mwen menm mwen pral peye atansyon avè li pou semèn sa, se isi a la. Sa ki trè enpòtan pou mwen la, se paske mache a la, li te break below epi close below limit sa la. Epi mache ap kontinye desann pi ba. Epi si nou rantre la avèk sa k rele RSI la, la nou wè nou kòmanse ap oversold. Technically nou oversold paske conventionally nou oversold avèk 30. La nou gentan avèk 22. Si nou ale back la nan daily time frame, n ap wè mwen gentan make sa k rele kill zone. So kill zone nan se ki kote oubyen yon stasyon, se kote mwen enterese pou m ka tann mache a. Kan li vini ladan, epi mwen menm pou m ka strike. Nan daily time frame nan nou ka wè nou gen yon Gartley pattern, se menm pattern nan, ok. La se 618, epi si nou ale pou sa la tou, n ap wè se yon lòt 618 ki pa t violate A leg la. Sa nou pral gade pou nou wè si se ki kote 127 nan ap rive. Nou wè 127 nan la, li ap rive prèske nan stasyon an oubyen nan kill zone nan. Ok. Epi si nou pral itilize yon lòt mouvman ki rele Equal Measured Move, AB egal avèk CD, nou ka pran sa la pou nou wè ki kote l ap rive la. Nou wè nan Equal Measured Move la, nou gentan la nan Equal Measured Move la la. Epi kisa la nou ka itilize ankò? M pa wè kisa ankò nou ka itilize paske mwen te gentan fè Fib inversion pou sa. Nan yon tan nan le pase, li te respekte stasyon an. If you look left, structure leaves clues, sa vle di mache a li kite tras, epi nou kap ale nan 4 hourly time frame, sa ke nou pral chache, alò sa ke mwen menm mwen pral chache, mwen pral chache either pou mache a desann la pou l ban mwen yon engulfing candle, oubyen pou l ban mwen yon double bottom. Epi stop loss mwen prale anba la, so si mwen ap kòmanse mezire li la, mwen kapab jwenn stop loss la avèk 15 pips below. Epi jan w ap gade la tou, stop loss la li prale anba sa ki rele yon even handle number. So 133 even ki fini pa 2 0, ok. So stop loss la prale 15 pips, so 85. Epi si mwen t ap itilize sa ki rele yon ATR base stop la tou anba sa, anba la, ou t ap wè ATR la se te 32. So m t ap sèlman ale la, m mete 32 sou li la, l t ap sèlman ba nou like 70 something. Mwen pa ta pral chache yon dynamic take profit anba sa, menm jan mwen abitye chache yon dynamic take profit. Mwen ta pral chache yon static take profit ki ta prale anba level sa ke mache a la li fèk brize epi li desann pi ba. Ok? Trading sa avèk yon 15 pips stop loss, li t ap sèlman mete nou la just a little bit above the 80. So 132, 82. La nou t ap gen sa k rele yon 2 to 1 risk reward ratio paske mwen la, mwen prale, paske La, tou sa ke mwen pral fè, mwen prale front run order a la by few pips. So, 66 would be my take profit. So, nan pound dollar, mwen ap chache pou m ka buy.